yon nonm ki sou ekran m nan. C'est un homme. Misye se yon lidè. Jenn gason. Jenn gason, lidè, dirijan, nèg kòrèk. Se pa nèg kòmsi son vendeur de patrie, vendeur de lutte, vendeur de pays. Se yon patriyòt ki asime responsabilite l au péril de sa vie. Tout risk ke misye pran, l pran l pou son peyi. E se sa nou bezwen. E pa nèg ki vin la k ap fè chowòf. Kòman w imajine? Mwen wè ou gen 9 moun ki vin la. E yo sanwont. Paske gen dimansyon kòmsi yon nèg sanwont, gen dimansyon w ap viv. M panse fò n ta reflechi. Menm sou rezo sosyal m t ap evite ekri tout tenten, tout tchanpan. Paske nou lèd anpil mesye, nou trè lèd wi. Men m gen enpresyon nèg yo pa menm konnen si yo lèd. E se sa bagay la, kòmsi nèg la lèd, men l pa rann li kont li lèd. Tankou ti nèg, kòman mouche rele, misye di l konnen, li konsyan l lèd, li konsyan l lèd. Men w pa lèd tande papa. E papa, papa, w ap byen mennen la wi. Fanel, Fanel voye plizyè ba yo, m gade yo, apa nèg Jeremi, nèg k ap konbat nèg Jeremi an. Tande non. Sa vle di ke nèg sa yo, yo lèd men yo pa konn si yo lèd. E kounya, y ap fòse fè tèt yo bèl. A fòs ke yo vle parèt pou sosyete a wè yo bèl, yo vin pi lèd. E sa rive. A fòs ke w bezwen sosyete a wè w. A fòs ke kòmsi w ap fè e ekstravagan pou moun wè w, pou yo konnen w egziste. Epi w oblije antre kò w nan tout konpwomisyon. Nan tout kote w ap foure kò w pou yo ka wè w la. Ebyen a fòs ke w ap fè betiz, se a fòs ke w vin pi lèd. E nou anpil jenn fanm sou rezo a konsa. Nou anpil jenn gason sou rezo a konsa. Gon erè t pase, olye yo kite l mache, kounye a yo retounen pou moun ka wè yo vin pi lèd men yo pa rann yo kont si yo lèd. Se yon peyi difisil. Ekoute, èske w ap gade imaj sa yo sou ekran? Misye gen nan mwen de 2 zan. Misye fè yon pakèt travay nan peyi a. Mwen de 2 zan. Misye pa vini pou l vin anrichi tèt li ak fanmi l ak pwòch li. Misye vin fè yon netwayaj. Tchoula, bò kote l tout trèt yo, tout ènmi de la patri. Pran lajan ke nèg yo te konn ap gagote, gaspiye nan peyi an, pou devlope peyi an. Chèche lòt patenè, chèche d'autres pays ki pa yon seri de sousèd peyi. Se gen peyi ou gen kòm ami, kòm alye, se sousèd peyi yo ye. Kisa misye fè? Misye di yon pawòl ki klè, misye di atansyon. Nou di wi, Lafrik se kontinan ki pi pòv nan tout kontinan yo. Sa w ap chèche la Lafrik? Ou pa al gade istwa, kòman nèg yo ap eksplwate petwòl nan peyi a, alòske peyi a pa konnen anyen sou petwòl la. Se la Frans ki domine. Se la Frans ki kontwole tout. Tout pare pou la metropole. Nou sonje bagay sa? Tout pare pou la metropole. Tout pare pou la metropole. Donk se sa, kòmsi se sa. Eben, kounye a misye kòm jenn gason li di atansyon. Lafrik, nou pa pòv. Nou pa pòv. Se yo ki apovri nou. Lafrik, se menm istwa an Ayiti. Yo gen menm istwa avè nou. Lafrik pa pòv. Se moun yo ki vini ki vin apovri n. Yo eksplwate richès nou yo. Olye yo aprann nou, piske yo gen konpetans, konesans nan yon seri de domèn pase nou, olye yo fòme n pou n ka pran responsabilite n, yo itilize n pou n kraze pwòp peyi n, apre sa pou n ka al rete fè restavèk yo, e se sa n fè an Ayiti. Se sa m t ap di n de l'armée d'Haïti. Pa gen ankenn Ayisyen ka vin fè m konprann, wi, e TT, se blan, wi, se blan, wi, se blan. Paske li itilize sousou yo pou eksplwate n, pou kraze n. Epi, 25 an, 30 an, 40 an pli ta, epi w ap kòmanse, w ap sibi konsekans de mank de responsabilite w lè w t ap dirije. Se sa k rive la. Paske pa gen ankenn peyi etranje k ap janm renmen vin devlope pwòp peyi w pou ou vre. Ça n'existe pas. Peyi a ka ba w yon èd, epi l pral gade kòman w itilize èd la. E se sa Wisi fè la. Larisi ap ede misye. Paske Larisi konstate misye pa yon gagotè, li pa yon gaspiyè. Li wè misye se pa yon Jean Charles Moïse blofè k ap di kraze peyi a, epi l al rele Poutine. Alòske l pa janm rele Poutine nan. Bann malfèktè. Epi l gon pakèt timoun k ap mòde pye w, wi, viv lidè a jiskabou. Bann malfèktè, bann blofè, pran ti jèn. Fò w reflechi. Fò w reflechi. Paske misye di, atansyon, byenveni, tout moun ou pa ka al ladan l. Misye chanje done yo. Se menm reyalite sa wi. Gon epòk, depi w panse pou Salvador, hey, m pa pral Salvador. Kote sa? Se gang sèlman t Salvador. A pa gon nèg ki vin la t rele Nayib Bukele. Li di mwen menm, se Salvador m fèt. Se la m genyen. M pa gen ankenn peyi de rechanj, m ap rete la. M sèlman bezwen pèp mwen fè m konfyans epi n ap wè rezilta a. Sa k pase jodi a? Se lemond k ap kounye a. Se moun nou bezwen, ok? Pa mande peyi a kisa peyi a ka fè pou ou, mande kisa? What you can do for your country. Kisa w ka fè pou peyi w, se sa k enpòtan. Pa mande kisa peyi a ka fè pou ou. Peyi a fè pou ou deja, paske w fèt ladan l. Ou wè jou, gras a Dye, avèk vye fèy yo te benyen w, lougawou pa t manje w, peyi a fè pou ou deja. Kounye a se kisa w ka fè pou peyi a. Men gon pakèt rejwisè, vòlò, ti jenn tankou vye, lè yo rive nan leta, olye yo fè pou peyi a, se peyi a ki kontinye ap fè pou yo. Yo te antre tou mèg, kounye a men lajè figi yo, yo gra pase sou chat kay pè, y ap byen mennen, y ap byen woule sou fatra a, ke yo pa p ranmase, epi mas pèp la nan grangou nan mizè. E se sa Desalin t ap pwone, repartimientos, repartition des biens, e se sa k ap tiye n la, k ap kraze n nan peyi an la. Se sa k ap kraze n la wi, byen yo mal separe, richès yo pa byen separe. E kisa l bay kòm yon nonm ki sou ekran m nan? C'est un homme. Misye se yon lidè. Jenn gason. Jenn gason, lidè, dirijan, nèg kòrèk. Se pa nèg kòmsi son vendeur de patrie, vendeur de lutte, vendeur de pays. Se yon patriyòt ki asime responsabilite l au péril de sa vie. Tout risk ke misye pran, l pran l pou son peyi. E se sa nou bezwen. E pa nèg ki vin la k ap fè chowòf. Kòman w imajine? Mwen wè ou gen 9 moun ki vin la. E yo sanwont. Paske gen dimansyon kòmsi yon nèg sanwont, gen dimansyon w ap viv. M panse fò n ta reflechi. Menm sou rezo sosyal m t ap evite ekri tout tenten, tout tchanpan. Paske nou lèd anpil mesye, nou trè lèd wi. Men m gen enpresyon nèg yo pa menm konnen si yo lèd. E se sa bagay la, kòmsi nèg la lèd, men l pa rann li kont li lèd. Tankou ti nèg, kòman mouche rele, misye di li konnen, li konsyan l lèd, li konsyan l lèd. Men ou pa lèd tande papa. E papa, papa, w ap byen mennen la wi. Fanel, Fanel voye plizyè ba yo, m gade yo, apa nèg Jeremi, nèg k ap konbat nèg Jeremi an. Tande non. Sa vle di ke nèg sa yo, yo lèd men yo pa konn si yo lèd. E kounya, y ap fòse fè tèt yo bèl. A fòs ke yo vle parèt pou sosyete a wè yo bèl, yo vin pi lèd. E sa rive. A fòs ke w bezwen sosyete a wè w. A fòs ke kòmsi w ap fè e ekstravagan pou moun wè w, pou yo konnen w egziste. Epi w oblije antre kò w nan tout konpwomisyon. Nan tout kote w ap foure kò w pou yo ka wè w la. Ebyen a fòs ke w ap fè betiz, se a fòs ke w vin pi lèd. E nou anpil jenn fanm sou rezo a konsa. Nou anpil jenn gason sou rezo a konsa. Gon erè t pase, olye yo kite l mache, kounye a yo retounen pou moun ka wè yo vin pi lèd men yo pa rann yo kont si yo lèd. Se yon peyi difisil. Ekoute, èske w ap gade imaj sa yo sou ekran? Misye gen nan mwen de 2 zan. Misye fè yon pakèt travay nan peyi a. Mwen de 2 zan. Misye pa vini pou l vin anrichi tèt li ak fanmi l ak pwòch li. Misye vin fè yon netwayaj. Tchoula bò kote l tout trèt yo, tout ènmi de la patri. Pran lajan ke nèg yo te konn ap gagote, gaspiye nan peyi an, pou devlope peyi an. Chèche lòt patenè, chèche d'autres pays ki pa yon seri de sousèd peyi. Se gen peyi ou gen kòm ami, kòm alye, se sousèd peyi yo ye. Kisa misye fè? Misye di yon pawòl ki klè, misye di atansyon. Nou di wi, Lafrik se kontinan ki pi pòv nan tout kontinan yo. Sa w ap chèche la Lafrik? Ou pa al gade istwa, kòman nèg yo ap.